Alo? Wi, Elia, sa gen? Monchè Gawa, sa k fè m vin la, jan m t ap pale avè w la, ekip yo m. Men wa chonje m te la wi. Kote w manje? Pa lakay mwen w manje, may? Non, alò, mwen eskize m pou ekspresyon an, m pa di laj la madichon non, men m di w gen de jan de travay ke m p ap kapab fè. Ki kote w konnen wout la ye? Ki kote w konnen l ye? Ebyen, kisa w ye? Kisa w. M ap mande w yon bagay, kisa w ye isi a? Kòman kisa m ye? Èske w pa konn se moun sa? Ban m di w, ou sonje m te di w konsa m p ap janm pè w, ou pa ka fè m pa pase la. La se yon wout li ye. Lè fini ou wè sa m t ap di w la, m te di w konsa mesye sa depi w wè m pase la l ap manke m E li k te di m sa vre wi mesye. Yon sèl nan pye rezen an. M ap pran egzanp ansanm avèk ou. W ap gade yon pye bannann, fèy bannann nan kou. Alo? Wi, Elia, sa gen? An, ebyen oke, w ap vin kote m? Ebyen, pa gen danje non, m sou plas la la, m ap tann ou, tande. Dakò, dakò, lè w vini la w a pale. Oke. Dakò, pa gen danje. Bye. Bon, Elia, depi talè a m ap tann ou la. Wi, m byen kontan, m byen kontan ou vini. Jan bagay yo ye a, m te gentan. Men nan peyi la, m te lè n ap pale a, m soti, lè pou m met rad, ou konnen, ou konprann. Oh, Elia, ou konn kilès mwen ye, epi ou vini avèk yon moun ki gen zam konsa? Non, sa k rive Gawa, li apèn ap travay avè m, li gen yon seri de bagay ou poko konnen yo. Non, men ou konn kilès mwen ye. Wi Gawa, gen yon seri de bagay li poko konnen yo, yon nouvo priz li ye, li poko konn bagay yo, li poko konnen yo, ou konprann? Non, men fò w pale l, fò w pale l pou l konn kilès mwen ye, ou konprann sa m vle di w la? E, anfèt, ou konn sa k pase, Elia? E, Elia, w ap gen pou fè mesye yo, yo chak gen yon inifòm. Dakò? M ap mande pou yo gen yon inifòm lapolis sou yo. E fò w byen sèvi avèk moun yo pou moun yo ka konprann ke ou se wa nan zòn nan. Tande sa m ap di w la? Sa vle di, ou gentan konnen se yon wa ou ye, pa vre? Fò w mache ba kou dwat pou tout moun yo ka kwè nan ou. Tande? Se sa, se sa. Epi m ap mande w pou w ranpli tout misyon yo alalèt. Nou wè m di w la. Non, pa pwoblèm. Dakò? Pa gen pwoblèm. Epi aprè sa, w a gen yon bagay tankou w te vle di m. Monchè Gawa, sa k fè m vin la, jan m t ap pale avè w la, ekip yo m bezwen ekip pou te, m gen yon sèl ti grenn zam, mwen etanke wa, yon sèl ti grenn zam mwen genyen kounye a, fò m gen zam, bon avèk sa w konnen m genyen pèsonèl pa m, poutèt m pa ka yon wa, m gen yon sèl ti grenn zam, m gen plizyè sekirite kounye a k ap travay avè m, bon fò m gen zam, ou konprann mwen, sa w ka fè avè m la? Si e pou. jan w wè m di la, freo? Desinas ki fè m ba kwa l. Nenpòt ki fwa m leve, lè m gade mwen, nenpòt 3 ou 4 nèg lakay la, nèg yo gen zam, pandan se tan m kouche anndan, m leve, epi lè m leve, yo menm di m e polis yo ye, apre sa yo di m sa avèk Eli ap travay. Apre kèlke moman ankò, Eli modifye ke pou ka yo rele l Eli, fòk yo rele l Wa Eli. Sa m vle di w la, e fòk se wa yo rele l, epi m wè l gen, m pa konnen se chèf li ye. Bon, May, mwen ansanm avèk ou konnen trè byen ke nou rekonèt lontan. Gen de seri bagay m pa ta vle w tonbe ladan yo. Men kite m di w, sonje byen ke lè. Ou konprann? Gen bagay ou pa sipoze ladan yo. Entonces, mwen vle w konnen byen, menm jan l di nan Jan 14, padon, Jan 15, mwen se pye rezen an. La se Jezi Kris menm k ap pale. Entonces, nou menm nou se branch ki adapte avèk pye rezen an. Jezi Kris fè konnen li menm li gen yon moun ki pi wo pase l ki se Bondye, ki se Papa l. Entonces, nou sipoze bat pou nou toujou adapte nan pye rezen an. Paske. Bon, kòm m wè ou gen misye ansanm avè w la, m wè misye vrèman vijilan. Ki jan de sèvis ou wè misye ba w? Non, misye bay bon sèvis. Bon sèvis la, wi. Ebyen, demen si vle, w ap voye misye kote m, menm kote a. W ap voye misye kote m, m ap pot misyon pou ou. E ou menm jenòm, di m non, kòman w wè travay la, kòman w wè misye jere w? Bon, m ka di w patwon an byen jere m. Travay la, m ka di w travay la byen mache, patwon an ap byen sèvi ansanm avè m. Se sèlman m ka di w, e, ba, kòm patwon ki te pale ansanm avè w, gen tout bagay yo deja. Li ba w tout prensip yo. Tout prensip yo, tout prensip yo aranje deja, tout prensip yo enkli. Demen si Dye vle, ap vin kote m, ou menm w ap vin kote m, poutèt Elia li menm, li gen dwa okipe anpil. W ap vin kote m, w ap voye misye kote m, epi m a pot sèvis pou ou. Ok? Ok, dakò. Ok, dakò. Pa gen danje. Rele m tande. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Bon, sa ka wè. Ou wè misye? Se bon moun li ye. Men li danje tande. Dakò, dakò. E yon sèl bagay m ap di w tou. Lè yon bwas tonbe nan lari, dja ou konnen fò l rive lakay la, fò l rive kote m nan, fò l rive lakay la tande. Dja, ok nou prale. Nou fè yon sèl nan pye rezen an. M ap pran egzanp ansanm avèk ou. W ap gade yon pye bannann, fèy bannann nan kouri l lonje, li fre. Men lè pou l mouri, nan bouda pye bannann nan chavire. Depi lè m rekonèt Eli, m pa konnen Eli se yon chèf, m pa konnen l te gradye kòm chèf, ni kòm wa. Konbyen moun bò isi a ki rekonèt Eli kòm wa? E moun sa k ap travay ansanm avèk li a, èske yo gen batch batch nan men yo ki idantifye yo se chèf, yo ka mache avèk zam pou moun wè yo se chèf? Frè, men sa m ap di w. Pa koute moun k ap ba w pawòl. Paske wè nan lavi sa a, nan lavi a, l ap pi bon pou manje yon grenn bannann sèch aprè w bwè yon gode dlo, Tanke pou manje bannann avèk pwason aprè pou zo pwason sa koke nan gòj. Mwen, m di w sa, nou zanmi, nou rekonèt lontan. Aretan legliz m konnen, m pa konnen okenn lòt bagay ankò. Mwen menm m pa gen yon pa m ap fè. Konsèy m ka ba ou frè m, rete lakay Bondye. Moun ki avèk gwo sesi gwo sela lòt bò, kite yo pran plezi yo. Paske nan dènye jou a, li pa konn sa k rezève pou yo. M ka di w tou, Jan, ki, e jisteman, e m ka fè w konprann, M pral rive yon lè, kòman m gen nan men l, m ap oblije peze pou l voye chèche m paske imajine, m nan sa li la, li pral fè m òf e gen de bagay m p ap asèpte e tou si tankou pa egzanp sa l ap fè a pa i ò, m p ap dakò pou m manje lajan, nenpòt lajan e jan e menm jan w di m nan, vrèman pito m manje yon grenn bannann chèch, m bwè yon gode dlo, men m pa fè nenpòt bagay. An nou gade pou nou wè men. Jisteman, m ap pale a manman m, nenpòt jan sa ye. E sèl ou m gen la tou, konsèy ou yo bon, konsèy ou yo enpòtan pou mwen. Alò, mèsi anpil Foyo, m ap pote pridan avèk Eli. Ebyen May, li t ap enpòtan anpil jodi a, si manman w ta pran w, paske de jan vi sa yo pa bon. Bondye pa konn bagay sa yo. Ou wè lè w travay avèk swe nan swe nan fon w pou w fè 5 goud ou manje, pa gen bèl bagay konsa. Ou manje kòb sa alèz wi. Menm si w manje yon pè ladan l vant ou pa menm santi w alèz. Frè m, m pa prete. Rete lakay Bondye. Dakò? Kon, e pa yon lòt kote ankò. Se sèl konsèy sa m ka ba w. Pa koute Elia pral di konsa pral lage w nan manyen zam menm jan avèk jan m tande w ap esplike misye sa w ap fè. Paske sa bon pou ou non. Ke Bondye beni w frè m. Pa gen pwoblèm. Oh, pòte byen. Mèsi. Dakò. Yo, kolòn, ou konn poukisa m rele w la, men? Yo, e pa Elia pati ansanm avè w, men? Mwen menm m la ansanm a misye, tann dat m ap travay a misye. E poukisa misye pa pran m mete dèyè l pou l pati ansanm avè m? Pouki se ou menm li pran li pati? Yo, monchè baz mwen, gon bagay ou pa janm konnen. Wè nan lavi a baz mwen, li mande fò w vanyan, fò w djanm menn. Konn sa m vle di w la? Jis misye gen dwa pase ansanm avè m, wè pa twò pase ansanm avè m menn, se jis li gen dwa wè m pi vanyan pa sou bagay sa yo menn, epi jis li mete m dèyè l baz mwen. Sa vle di mete w pi vanyan menn, mete plis gason sou ou, konn sa m vle di w la menn. Sa vle di misye gen dwa wè mwen ka jere may la menn, li wè m gen may pou m jere sa l ap fè, sa l pral fè a baz mwen, li mete m dèyè l. Men se pa anyen ki serye baz mwen, sa m vle di w la menn. Se jis patwon an mete m dèyè l menn, se pou sa baz mwen, sa m vle di w la menn. Yon bagay konsa menn. Ok. Misye pran w, e konsa w di l? Men wa chonje m te la anvan w. Ou kaka menn, epa misye gentan baw zam, misye k baw zam sa menn? Yo baz mwen, se pa zam nan ki esansyèl baz mwen, sa vle di se jis te talan baz mwen epi se jan misye wè m vanyan baz mwen, misye rele m epi misye ki t wè m ka jere may la epi l tou banm zam nan baz mwen. E pou bagay ki fèt konsa konsa baz mwen, sa m vle di w la e jis met gason sou w frè. Bòs mwen, tande m. Èske w tande? M ap tande w, m ap tande w. M la anvan w. Gon bagay ki di, m konn tande tout granmoun lontan yo konn ap di, Ti grenn diri k pi cho a li menm k toujou al fè graten. Poze son w paske m te la anvan w. Kèt, sa wè la ou pale gwo pawòl la baz mwen. Sa vle di, ou vle di, ou ka fè m fè graten. E sa w vle di? Sa vle di m anvi konprann pawòl sa w di a la. Kòman èske ou ka fè m fè graten? E jis misye wè m pi vanyan pase w. Li jis banm. Kounye a la Guerline, n ap tou ale, pa dat nou chita la. Aha, m pral ale wi. M ap pase bò isi a la pou m ka rive pi rapid paske m gon bagay m pral fè lakay la. Ah, vrèman, si nou pase pa la vre, l ap pi bon wi. Ay non, m p ap ka pase la. Gen yon mesye. N ap rive pi vit. Non, gen yon mesye lòt bò sa la pito. Mesye sa tèlman pa vle wè m. Ki mesye? E pitit, nèg sa se pa de betiz nèg sa pa di m pitit. Nan zòn kote l rete a, li fè jaden la, li pa vle m pase. Li gon gwoup nèg ansanm avè l. Gade se moute, se desann. Gade m pa ka fè anyen pitit an mwen. Gade m ap pare yon bagay pou li. Li demoute m li ka bat mwen, mwen m ka demoute l m ka bat li tou pitit. Poutèt li wè se fanm mwen ye li ka fè nenpòt bagay avè m. Men Guerline ou kwè se vre tout bagay sa yo wap di an? Men pandansetan m tande yap pale de mesye sa, men m pa kwè tout sa wap di an se verite. Pou yon moun ta pèsekite w konsa nan jan de sikonstans sa yo, e kay ou se ou k fè kay ou, poukisa tout bagay sa? Ou pa janm di l, e pa janm gen moun ki pale avè l? Hein Guerline? M ka eseye w ou ka konprann mwen mwen menm. M panse w pa timoun piti tou, m panse w ap konprann sa m di w la. M panse w ap konprann paske jan w wè m di w la, poze son w, poze son w, admèt ou gon moun ki te la anvan w. M panse w m panse w ap tande m tou. Paske admèt ou, menm ke w brav, ou ka brav, men sonje gon moun ki te la anvan w. Pa kouri moute sou li nenpòt jan w panse avè l, w konprann. Wè, si se mwen ki te ou, Zam sa misye ba ou a m pa tap pran l. Ou konn poukisa m pa tap pran l? Paske m gon admèt gon ki te la anvan w paske w pa gen lespri ki fè w pran l. Si te mwen ou menm m pa tap mache a zam non. Wè mete sa nan tèt ou paske ou ka m te la anvan w e ou vin jwenn mwen la ou wè m pa gen zam. Menm ke misye tap ba w zam se pou w te tann mwen pou w te pale ansanm avè m anvan paske ou konnen m te la anvan. Ou konprann? Yo, epi tou wap pale la menn, kisa w ye menn? Sa vle di jis wap pale de patron, se pou m te di w sa anvan bagay anvan l te banm zam bagay sa yo. Sa vle di jis baz mwen wè poze sanw. Konsa m te di w la poze sanw. Wè nou sot pale avèk bòs la la, li di lap ranfòse zam bagay sa lap ban nou zam. Wè tout nèg pa gen zam nan men gen nèg toujou. Sa m vle di w la gen nèg toujou. Sa vle jis li banm zam nan, epi kesyon sa tou se patron pou te poze paske se li menm ki banm zam nan, e pa mwen ki mèt tèt mwen, se patron ki mèt mwen baz mwen. Wè sa m vle di w la menn. Sa vle jis rete la menn patron an gen zam kap vini baz mwen. Patron gen zam kap vini, wap byen pè, wap wè gen zam ou vle a, wap kenbel nan menw baz. Men le moman la, patron an jis jere sa ansanm avèl, jis li jere bay zam yo ansanm avèl baz mwen. Se jis yon bagay ki trè senp menn, ou ka jis relax menn. Yon bagay mesye, pa fè sa menn. Mesye menn. Yo menn, ou konn sak fèm pi mal la menn? M pa wè se ou menm k vini pou m wè se ou menm bòs la gentan pran met nan latche. Tankou sa w ye, yon latche? Èske se yon ladjè? Bon, ou wè, m pral pale a bòs la la, m pral konnen sa m pral fè. Yo, nan bouda w, man, nan bouda w, man. Sa sa regade m, baz. M ap pale a patwon an, man. M tande y ap di sa vre wi Guerline, m tande gon moun k ap pede di mesye sa s on wa l ye. Ki wa sa pitit? E te kèk wa. Li pwopoze wa li ye chèf li. E pa vre l pa wa vre. Kisa? Kwè m si w vle. Oh bon li gon pakèt moun dèyè l. Mesye an gon chay nèg dèyè l, on pakèt nèg, gwo nèg, epi pou di l pa wa. Pou l ka enpeche moun viv e pa anyen ankò, li pa wa. Pi devan w ap konprann. Ebyen antoulèka nou prale. Dayè e pa pou kont ou, epi tou moun nan pa ka anpwazone lavi w. Nou prale la, nou pral pase pase la k pi kout pou. M prale men, imajine w m konn kiyès li ye. An nou prale. Pitit mwen Ann ale. I kote nou pral pase la? Ki bò wout la ye? Ki kote w konnen wout la ye? Ki kote w konnen li? M ap mande w yon bagay, kisa w kisa w ye bò isi a? Kòman kisa m ye? Èske w pa konn se moun chèf zòn nan? Èske w pa konn sa? Ou pa konnen la se yon wout li ye? Wout li ye? Wout li ye menm. Ki wout li ye? Prezidan te mete pou ou? Enben w a fè m. Ye. Wi, m ap mande w kisa w ye bò isi a? Premye blokaj sa a se pou mwen li ye. Wout sa a se wout pa m li ye pou antre nan lakou pa m. Li ye mwen k chèf zòn nan. Kisa w wè nan zòn nan pou w di m w ap kontinye pase la? Ban m di w. Ou sonje m te di w konsa m p ap janm pè w, ou pa ka fè m pa pase la. La se yon wout li ye. Lè fini ou wè sa m t ap di w la, m te di w konsa mesye sa depi w wè m pase la l ap manke m E li k te di m sa vre wi mesye. Men bay sa vag. Se li k te di l ap pase la. Li pa ka fè m pa pase. Li pa ka fè m pa pase. Bay sa vag. Li pa ka fè m pa pase. Non, ou pa ka fè m pa pase. Gade cheri, pa mete w nan bagay sa tande. Gade tifi sa m pa vle wè limyè l menm nan teren m kote m te m pa vle wè l tifi sa maledve twòp m pa vle wè limyè l kote m ye cheri. Se li menm k ap manke m dega e pa mwen k manke l dega. E li k ap manke m dega. E ke w maledve twòp m pa vle wè limyè w nan teren m nan teren m nan menm m pa vle wè w. E pou menm ke w mete bayè la m ap pase. M ap pase. Antoulèka mwen sa m ka di nou kite bagay sa. Ann ale pitit pa okipe m. Bon mesye kisa tifi sa ye pou mwen nan zòn nan? E genlè e voye voye l pou mwen. Genlè e voye voye tifi sa nan zòn nan pou mwen. Bon si w wè l pa rete bon ak ki m ap fè l kite zòn nan, m ap fè l m ap fè l kite zòn nan pou l fè. Ann prepare, ann konsantre, ann prepare pou sa ki. Bon kisa ti nèg sa konprann? Bon mwen menm.